kap fèt YouTube, byenvini ankò sou chanèl nou an ki se Magda 509. Jodi an se yon lòt jou, mwen vini a yon lòt videyo pou nou. Anvan m kòmanse, map di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la, e ou menm ki poko abòne, m swete videyo sa se rezon ki fèw abòne ansanm avèk chanèl la. Pa bliye lèw fin abòne, pataje chanèl la pou mwen avèk fanmiw, zanmiw, yon fason pou yo konnenl, pou yo vin abòne ansanm avèk li tou. Map mande nou pou nou envite anpil anpil moun vin abòne sou chanèl la, paske nou kòmanse fèl, mwen wè chanèl la grandi, men sèl bagay nou genlè pa tèlman tèlman gade videyo yo, m pa konn sak pase, m wè map pèdi lè, m pa konn si gen anpil anpil moun ki sibi sa non, m wè map pèdi lè yo, m pa konnen ki rezon ki fè map pèdi yo, men malgre sa m kite l ap mache, sa pa anpeche m pou m kontinye fè sa map fè a. Kounya la m pral di nou pou ki rezon ki fè mwen pa poste souvan sou chanèl la. Premye rezon, mwen gen yon seri pwojè map prepare pou nou, pou chanèl la, sa vin rann mwen pa gen tan, sa vle di m gen anpil anpil lòt bagay map regle, m pa sèlman ap travay pou chanèl la non, m gen anpil lòt bagay map regle, sa vin koz m pa gen tan pou m poste. Epi, jodi an tou bebe pa, Bea pa la pou li ta ansanm avè m sou chanèl la, e sak fè w wè mwen fè ti grenn videyo sa pou kont mwen, pou m esplike nou kèk bagay. M konnen gen anpil nan nou sou chanèl la, n ap tann prank anpil anpil. M te gen chans fè yon sèl grenn prank sou Bea, se te prank kote m te fè tankou m ap pale ansanm avèk manbo a. Se sèl grenn prank sa m te gen chans fè sou Bea. Apre sa, m pa janm gen chans fè okenn, okenn, okenn lòt prank sou li ankò. Chak lè, m fè prank wi men yo pa bon. Sa k pa bon yo m pa konsidere yo kòm prank. Ou wè menm poste m pa poste yo. E pa ni 2, ni 3 prank non m fè sou li. M fè plizyè prank sou li. Youn pa reyisi paske men rezon ki koz yo pa reyisi yo. Rezon an se, mwen fè, sa vle di m sou moun ki renmen bay blag ansanm avè l. Tout sa pou m ta fè pou m ta prank li sou yo, youn pa resi pase vre paske tankou fè yon seri de jès pou l bagay, m fè tout avè l an blag deja, m potko menm gen chanèl YouTube, m gentan fè tout sa yo ansanm avè l, sa vin koz m pa ka prank li jan pou m ta prank li, tankou bon mwen, avan yè, anvan m te poste videyo a, m eseye fè yon prank sou li, mwen menm ankò k kòmanse fè prank lan, m ri, m pa konn sa k fè sa, chak lè pou m fè prank yo, se ri m ap plede ri, m pa kapab, e sa k fè nou wè e plis challenge m ap lage, m ap bagay, paske m vin pa jwenn anyen pou m fè, se prank lan ki plis ta bon pou mwen pou m ta fè, m pa ka fè prank yo sou li, tout jan m eseye, tout sa m fè pou m fè yo, si m pa ri, konnen l, epi chak prank mwen fè l toujou wè kamera, m pa konn sa k fè sa. M eseye fè yon premye prank. M te mete kamera devan l lan, m te fè tankou s on challenge mwen ta pral fè, prank lan te gen chans li te pase. Apre sa, m fè prank, m fè tankou m mouri. Je l tonbe, je l tonbe sou li, li wè l. Mwen fè yon lòt ankò, mwen fè lòt, mwen fè lòt, mwen fè lòt, chak sa m fè, li toujou wè kamera yo, epi mwen menm, m pa ka kenbe ri, m tonbe ri, m tonbe ap bagay sa ki vin koz men m ap prepare pou li, lè m ap prank li, m ap tèlman byen prank li, lè sa, kay gen kriye. E sa k fè mwen pa poste souvan. Nou mèt tann mwen, nou ka wè videyo a pa long, se sa m te vin di nou. Nou mèt tann mwen, m ap lage videyo pou nou, nou pa bezwen fatige nou nan jou yo. M ap lage videyo, bon, èske m gon seri bagay m ap prepare, m pa ka di nan jou yo m ap la, wi, wi, nan jou yo m ap lage l pou nou. M ap lage kèk bagay k ap enterese nou sou chanèl la, men afè prank lan, toutotan m pa prank Bea pou l kriye, m p ap janm santi m alèz e fò m prank li. Bea, lè w ap gade videyo sa, w a aranje w paske m gen pou m prank ou, m gen pou m fè w tout bagay. Pa bliye mezanmi, abòne ansanm avèk chanèl la pou nou ankouraje m. Paske m wè m pèdi twòp lè, m pa konn sa k fè sa. Si gen yon lòt moun ki wè l ap pèdi lè, l a di sa nan kòmantè a epi l a di m kisa l fè li menm pou l pa pèdi lè a, mwen menm tou m a fè l. Pa bliye, lè nou fin gade videyo sa, pataje l, like, kòmante, epi nan kòmantè a di m kisa nou panse. Di m kisa nou panse. E si gen yon moun tou ki gen yon bèl prank, al ekri m sou Facebook. Nou ka ekri m sou, al ekri m sou kont mwen an, ki se, oh mwen. Ok, al ekri m sou paj Facebook mwen an, ki se Magda 509. Nou mèt al ekri m sou li, si nou gen prank, di m men ki prank li ye, ekri m kite yo pou mwen epi tou pou m lage yo sou BA. Al ekri m sou Instagram sou Magda Hyppolite 509. Nou mèt ekri m, di m men ki prank nou genyen epi tou mwen menm m ap lage yo pou BA. Nou pa bezwen bagay. Nou mèt ekri m, m ap annik fè nou repons la pou la pou m reyalize sa nou ban m fè a. Mèsi paske w te gade videyo a. Pa bliye ekri m sou paj Facebook lan, di m yo, di m, nou mèt ban m nenpòt prank lan m ap fè l, sèlman m pa tèlman gen kè non pou m fè prank yo sou manman m, paske m pa, moun yo, m pa vle si li fè yon seri de maladi pou m al fè prank sou li epi pou maladi yo anvayi l, m p ap kapab. Se Bea m deside prank, m p ap prank lòt moun ke Bea. M gen lòt moun m ap prank toujou, men nou mèt tann. M p ap lage yo rapid konsa. Mèsi paske w gade videyo a, like, kòmante, pataje, epi tou di m tout sa n ap di m nan kòmantè a, epi pou moun ki gen pwoblèm k ap pèdi lè yo tou, di m kisa nou fè pou nou pa pèdi lè a, mwen pou m ka konn sa pou m fè tou. Bye!